Ou pa ka bay tèt ou pwoblèm pou sa non cheri. Kòman m pa bay tèt mwen pwoblèm nan? Ou wè timoun nan pa byen? Fò m mennen l lopital, nou pa ka gade l konsa. M konprann sa bebe, men w konnen m pa gen kòb nan men m. Ou pa ka al mande bòs ou a pou l prete w kòb? E pa kòb kòmsi bòs la pa gen nan men m, men w konnen m dwe l twòp kòb deja. M pa vle al ba w kòb la pou mennen timoun nan lopital epi pou m gen pwoblèm avè l. Ah m pa bezwen konnen, fè yon fason paske fò m mennen timoun nan lopital. Sa w di a m konprann ou vre paske se manman w ye, ou konprann. W ap toujou gen yon kè sansib, ou konprann. Men, i gon kòb nan men m la, bon m ba ou l epi pou w ka al lopital la avè l epi mwen m pral pale avè l. Li pap fache pou sa? Non, depi m eksplike l bagay yo, m panse l ap konprann mwen. Enben oke, m pa konnen men fò w fè yon jan. Enben bon m ba w kòb la pou w ka mennen l lopital la cheri. Antoulèka. M pap twò rete non, bon m gentan kouri m al kot bòs la pou m ka pale sa ansanm avè l. Enben oke, ale pa rete. Enben oke cheri. Sak pase Laura? A di ou menm alè sa w vin nan travay moun ou menm? Bòs mwen e pa fòt mwen non. E pa fòt mwen si w wè m. Kòman e pa fòt ou? Ou te ka rele m pou di m ke w ap anreta. Non, sa vle di m pa t vle deranje w. Si toutfwa m te rele w, m pa t vle w fache sou mwen pase. Fache sou ou poukisa non? Si m eksplike w bagay yo, m pa kwè w ap kwè m bòs. M p ap kwè w. Pou jan m alèz avè w konsa epi tou di m p ap kwè w, kòman m p ap kwè w la Laura? E pa fòt mwen non bòs. Men sa k pase, pale avè m non Laura, di m sa k pase. Depi avan m nan moute desann avèk pitit mwen an k malad bòs mwen. E sa k fè kòmsi m pa tcheke w. Men sa, poukisa w pa t di m sa? Poukisa w pa t di m sa? M ka konprann ou. Se kòmsi kòb ou gen nan menm nan l fè fon, sa vle di nan bagay moute desann lopital. E sa k fè kòmsi m pa tcheke w. M pa vle w fache sou mwen. Ah Laura, mwen menm k ap fache avè w la. Pou jan m mete m alèz ansanm avèk ou sa, tout sa w genyen ou kapab di m sa, m kapab ede w. Pou sa m la Laura, poukisa m pral fache avè w la? M t on ti jan wont ou bòs la, sa vle di m pa t vle w fache sou mwen tou. Poukisa w oblije wont mwen? Si w gen yon pwoblèm, se pou sa m la wi, m la pou m ede w. M pa wè poukisa w oblije ap kache m anyen an non Laura. M la pou m ede w wi. Moun pa rekonèt mwen ede yo, m pa kwè pou ou menm k ap ban m sèvis pou m pa ka ede w non. Poukisa menm? On ti jan wont, on ti jan wont. Laura monchè, ou pa ka wont mwen Laura, ou pa ka wont mwen, e pou sa m la. Oh. E pa fòt mwen bòs mwen, e pa fòt mwen. Sa vle di m wè kòb la te twòp nan men m epi l pase, sa vle di m pa t vle tout bagay sa yo kòmsi. Men, ou panse sa w bay madanm ou an l ap sifi kòmsi pou l achte medikaman, pou l fè lòt ti woulman li gen pou l fè yo? Non l pa yon pwoblèm non, l ap defann li kanmenm bòs. Bon, antouka, m te gon monnen la wi, bon m ba ou li, epi wa jere sa w gen pou jere yo, Bon sa, pou jan m dwe w sa epi. Pa etone w, sa pa pwoblèm, pa pwoblèm, sa e kòm m fè w kado, mèt al degaje w. Enben mèsi anpil wi frè m. Dakò, n ap pale pita. Ok. Oh, sa k ap fèt frè m? Kòman w ye menm? M pa wè w menm non, sa k pase? Kòman aktivite yo ye menm? M anfòm zanmitay, tout bagay byen. Zanmi kilè w ap ban m kòb mwen an frè m? Monchè, e pa bliye m bliye w non m ap rive sou ou, bagay yo poko yès nan men m, ou konprann sa m di w la, bagay yo poko yès. Kòman bagay yo poko yès nan men w la? Èske w konn konbyen tan ou genyen pou w tou frè m? Sa k ap pase konsa? Sa k ap pase konsa? Monchè, on kòb m dwe misye, misye pa ka tann mwen. Men poukisa Laurent, m pa kwè sa non, sa misye di a, ou serye? Patwon, misye dwe m kòb la lontan patwon. Pa gen sa, pa gen sa. Li gen dwa dwe w depi l pale avè w, eseye konprann li. Mwen menm, lè w pale avè m, m pa konprann ou, men poukisa w oblije? Non, m pa bliye misye, m pa mawon, m la. M ap pale avè l la, e nan betiz l ap pase m. Sa pa nan betiz l ap pase w. Li gen dwa pa gen la, men si l te gen, li t ap ba ou l. Laurent, men poukisa? Fò w konprann moun nan tou wi. Non, misye bay pwoblèm. Misye gen dwa met men nan kòlèt mwen. Anplis, lò ou gen yon timoun ki malad. Mwen, dat w ale, mwen m panse w gentan rive lopital la deja kote madanm nan wi. Poukisa la kounya la ou vin fè tout spektak sa yo nan lari a? Ou wè sa gen sans Laurent? Ki sans ou wè sa gen la? E banm di yon lòt bagay ankò. Ou konnen? Se de ti jèn nou ye, fòk nou kite yon egzanp pou lòt timoun k ap vin dèyè nou yo. Sitou ou menm Laurent, ou gen yon timoun k ap grandi. Fòk nou kite yon egzanp pou yo. A di lè moun nan fè w yon bagay, ni ou menm tou, si yon moun fè w yon bagay, eseye konprann li. Si w wè moun nan vin asepte erè l te fè a, li vin kote w, l pale avè w pou bagay sa yo. Avan nou depase la, m ta swete nou youn bay lòt akolad epi tou pou ti pale anpil nou te genyen an, sa fini. Monchè, m byen kontan men misye bay pwoblèm. Non, men eseye jere sa, eseye jere sa. Lè w pa di anyen, sa w ap fè, ou p ap bay misye akolad la? M pa konprann. Bòs mwen, m konprann sa w di. Sa w di a reyèl. Sa w ap tann pou fè sa? Fòk nou kite yon egzanp wi pou timoun k ap vini yo. Bravo mesye. Pa gen pwoblèm. E sa li ye, lè moun nan dwe nou, nou pa ka aji avè l konsa, oke? Dakò frè pa m. Dakò, n ale frè m.